Tchouaméni, aryè santral dwa, Asensio, aryè santral goch, epi Ferland Mendy, aryè lateral goch. Mitan teren an se Ceballos, Valverde, Jude Bellingham, epi an atak Vinicius, Mbappé, Rodrygo. Si n ap gade 11 lan, premye sa n ap remake se ke nou nan yon defans eksperimantal, paske Real sezon sa a te toujou jwe avèk Rudiger kòm aryè santral dans les grands rendez-vous. Donk nou pral gen 2 aryè santro ki pa gen anpil eksperyans ansanm. Lè m byen di wi, yo pa gen anpil eksperyans jwe ansanm. N ap pale de Tchouaméni avèk Asensio. Dezyèm sa pou nou remake, se ke mitan teren an pa veritableman gen yon rekiperatè tip. E li pa gen Camavinga, donk l oblije jwe avèk Ceballos, Valverde epi Jude Bellingham. Jude Bellingham avèk Valverde, se 2 box to box. Ceballos se yon 8. Donk se 3 jwè k abitye jwe 8 ki pral nan mitan teren an. Epi devan an pral gen yon sousi dekilib, piske Rodrygo, Vinicius, Mbappé, 3 nèg sa yo ansanm, lè Real alinye yo, ebyen Real toujou gen sousi ekilib sa a, piske repli defansif lan konn pa fèt, Real konn menm defann a 7 moun. Kounya la, èske Rodrygo pral fè efò defansif yo? Èske Vinicius, paske sa m pral di a la, se pa pawòl frè Dadou. Alò, bagay sa yo m di yo deja wi, m di yo depi oktòb, novanm, depi avan kesyon Ballon d'Or, e Ballon d'Or Vinicius, France Football, patati patata, m te gentan di yo. E Vinicius li source de tension nan vestyè Real Madrid la. Vinicius divize vestyè Real Madrid la. Premyèman, yè nou t ap di sa, se jwè Real ki pran plis katon jòn. E atitid misye sou teren enève jwè Real yo. Paske misye vire tounen l ap pwoteste kont arbit. Se ke, e nou di sa deja, gon konsiy ke yo pase kò abitral la, kaziman tout abit yo, se ke depi ke ou pa kapitèn, w ap pede konteste desizyon arbitral yo, ebyen w ap sòti avèk yon avètisman. Avètisman se katon jòn, ekspilsyon oubyen eksklizyon se katon wouj, epi mizangad se lè abit la pale avè w. Sa nou rele avètisman vèbal lan, men ça ne se dit pas en football, avertissement verbal. Ça ne se dit pas. Avètisman se katon jòn. Donk, si m di w ke tèl jwè avèti, se ke yo ba l yon katon jòn nan match la. Ok, e donk Vinicius se jwè ki pran plis avètisman nan Real. E sa yon ti jan anniye e jwè Real yo, staff teknik lan tou. Epi lòt pwoblèm ankò se ke Vinicius pa enplike twòp nan efò defansif ekip la. Se sa k fè Modric te rale zòrèy li. E le pire dans tout ça, Modric kòm kapitèn, fò n pa bliye ke Modric se yon ayan droit nan Real. Se yon ayan droit, Modric la depi 2013, depi 2012, avèk Mourinho, 2012-2013. Si m pa twonpe m, 2012-2013. Donk, e Vinicius se kanmenm 7 an, men Vinicius fè l yon plas nan Real se 2021-2022. Li vin kòmanse endispansab. Kounye a la, nèg yo rekonèt talan Vinicius, men se konpòteman Vinicius. Yo pa gen pwoblèm avèk Vinicius pou talan l, non. Yo gen pwoblèm avèk Vinicius pou konpòteman l sou teren an. Yo twouve ke misye bay pwoblèm, e non sèlman li pa fè repli defansif yo, men li toujou ap pran katon nan yon pakèt bann e pawòl anpil ke l ap fè avèk arbit. E sa on ti jan deranje jwè Real Madrid yo e bagay la menm rive nan administrasyon Real paske Real di tèt li ke poukisa l pa fè kòb sa sou tèt Vinicius e paske valè machand misye trè wo. Pa bliye ke ti kal ankò misye t ap Ballon d'Or la lane dènyè e misye fini meyè jwè FIFA. Donk an tèm de valè marchand, valè misye trè an wos. Kòm misye ap mal jwe la, alò m ap pale de Vinicius 2024 versus Vinicius 2025. Vinicius 2024-2025 lan mwen pèfòman ke Vinicius 2023-2024 la. Ok? Se sa k fè m di w Vinicius ap mal jwe. Ou ka toujou rale kantite gòl li fè, wi, men tout ligne de stat Vinicius yo an bès. Yè m t ap bay enfòmasyon sa. Donk tout sa vin on ti jan nwi vestyè Real Madrid lan, daprè Lekip. Se pa pawòl frè Dandou. Pawòl sa yo m di yo deja, m pa pral retounen sou yo, men daprè Lekip. Donk, kounye a la, se ki Vinicius n ap jwenn demen? Ki Vinicius n ap jwenn demen? Se tout pawòl sa yo, e nou konnen ke Kylian Mbappé, li pa pral konsène par le repli défensif de l'équipe. Men se nòmal paske li p ap jwe agoch li menm, se an pwent l ap jwe. Gen anpil antrenè ki pa mande pwent yo fè repli defansif lan. Paske lè w ap pede defann, ou manke frechè fizik pou atake. E pa egzanp, yon nèg sou Ancelotti an 2013, 2014, Cristiano Ronaldo pa t konn defann. Benzema pa t konn defann. Ok, Real te defann an 4-4-2, men 2 nèg ki devan yo te toujou konsène pa kontratak.